pase 25 oktòb. Nou di, p ap kab gen stabilite politik nan peyi Dayiti si pa gen eleksyon onèt, kredib, transparan e demokratik ki fèt. Se sa k fè ke jodi a, nou apresye gen 9 sitwayen ayisyen, 9 konpatriyòt ki malgre menas, ki malgre risk, ki aksepte vin prezide yon nouvo Konsèy elektoral pwovizwa. Se nan sans sa, n ap voye yon kout chapo pou 5 konpatriyòt ayisyen ke tout moun rekonèt kòm moun entèg ki aksepte vin travay pou fè lalimyè nan sen komisyon verifikasyon sa a. Pèp ayisyen, mwen mande nou konprann sa k ap pase a. Lè yon moun chita lakay li, li mande moun pran zam, al atake komisarya, al touye polis, li pa gen lòt non, se bandi, se kriminèl, se trafikan. Nou kwè nan demokrasi, nou kwè nan lalwa, nou kwè nan respekte dwa moun, men nou p ap tolere okenn anachis, asasen, bandi, trafikan, kriminèl lage peyi a nan katchouboumbe. Lapolis gen lòd, lapolis gen lòd pou l trake tout bandi, tout kriminèl sa yo, tradui yo devan lajistis. Kriminèl, ke sa ki te pran zam, touye lapolis, ke sa ki vòlè lajan Leta, ke sa ki siyen kontra avèk Leta, ki pa fè travay ke Leta te ba yo fè a, yo gen pou yo remèt kòb la yo te pran nan non Leta. Eleksyon onèt, kredib ak patisipasyon popilasyon an se sèl garanti lapè ak estabilite nan peyi Dayiti. Nan rankont nou te gen 5 fevriye 2016, nou mande tout moun pasyans, Konsèy Elektoral la anonse pou le.